Hey, salut, kòman nou ye? Dam sa n ap gade a, se yon dam malgre difikilte lavi, malgre anpil pwoblèm ki pase l, li toujou rete fidèl ak mari l. Jan nou wè l la, se lakay li ke l soti, l ap pote manje bay mari l ki pral travay. Ebyen mezanmi, ann swiv atantivman kòman istwa a pral dewoule. Ebyen, etanke dam nan ap pot manje bay mari l, pye l glise nan labou a, li arive tonbe nan labou a. Li tonbe nan vye dlo sal la. Men, yo toujou di w lanmou pa gen anyen ki enposib. Lè w jwenn moun ki renmen w lan, se yon bagay ekstraòdinè. Li pran swen pou manje a pa tonbe nan labou a. Ebyen, li kontinye wout la malgre difikilte an pou l pot manje bay mari l ki nan travay. Ann swiv avèk mwen kòman sa pral dewoule. Li rive. Mari a wè l nan yon move kondisyon. Li di, Cheri, sa k pase w? Apa m wè w sal? Li di, Cheri, m tonbe lòt bò a nan dlo sal lan. Men sa ki te pi enpòtan se manje a, li pa gen anyen. Mwen trè kontan. Nèg la di, Cheri, mèsi anpil bebe m, mwen renmen w anpil. Ou se fanm ki pi bèl lan nan mond lan. Mèsi bokou. Ebyen, fanm nan di, Mwen menm tou mwen renmen w anpil. Donk, lè ou gen yon moun, menm lè ke l pa gen anyen, sa pa vle di pou otan lavi l fini pou sa. Ebyen, yon dezyèm fwa, li tounen ankò, li pote manje bay mari l. Lè l rive, li pote manje a, mari l salye l, li salye mari a tou. Kè yo kontan, yo santi yo nan lajwa. Li di, Cheri, m pote manje a pou ou, men se nan sa m pote l, paske m pa genyen sachè pou m te mete manje a jodi a. Nèg la di, Cheri, mèsi anpil, mwen kontan. Mèsi anpil, ou se fanm ki pi bèl pou mwen nan mond lan. Mèsi paske ou toujou la pou mwen nan bon tan, nan move moman yo. Yon lè, m panse ke lanati ap souri ansanm avèk nou. Dam nan vire ale. Aprè yon semèn, misye ap travay. Nan refleksyon ke l ap fè, li di ke pou sa madanm mwen fè pou mwen, tout fi ke m te genyen deja yo, yo imilye m. Yo youn pa t pran swen m konsa. Madanm mwen merite yon bagay ekstraòdinè. Madanm mwen merite yon bagay, franchman, m pa konn ki pri li ta kapab koute. Mesye a rele yon dam k ap travay ansanm avèk li, l ap mande l konsèy. Paske semèn k ap vini, se ap anivèsè madanm li. Donk, li mande dam nan, kisa ou wè m te kapab bay madanm mwen kòm kado? Dam nan di, ou gen yon trè bon madanm. M ap swiv li lontan la, li toujou la pou ou. Li toujou pote ti manje la pou ou e li renmen w anpil. Mwen wè pou sa madanm ou fè pou ou, ou ta sipoze ba li yon bagay, ba li yon bagay ekstraòdinè, tankou yon kay, oubyen pwograme yon vwayaj pou li, oubyen yon machin kèlkonk. Li di dam nan mèsi paske ou fè m wè egzakteman ki kado m pral bay madanm mwen. Demen si Dye vle se ap anivèsè l, m ap pote yon kado pou li. Aprè yon jou, misye a parèt nan yon bèl ti machin kòm kado ke l pote pou madanm li. Li ak yon bouke flè nan men l kote ke li pral swete madanm li bòn fèt. Annatandan, li ba li kado a ki se machin sa w ap gade a. Epi ann swiv atantivman. Li parèt, li salye madanm li. Cheri kòman ou ye? Joyeux anniversaire bébé. Jodi a se yon jou ke m pa t ap janm kapab bliye paske se anivèsè w. Mwen santi m fyè de ou antanke madanm. Ebyen, lè fi a di li trè kontan de kado sa, ebyen li di se pa kado a sa. Li mennen l, li fèmen zye l, li pote l devan machin nan yon fason donk pou l ka wè kado a. Li di ouvri zye w. Lè l ouvri zye l, li gade l wè ti machin nan, li vrèman emosyone. Kè l kontan. Li di an cheri kado sa se pou mwen? Li di wi se pou ou. Ou se yon fi ki merite plis ke sa. Paske ou se sèl fi nan tout fi ke m pase yo, nan kèlkeswa move tan, bon tan, ou toujou la ansanm avèk mwen, ou pa janm lage m. Mwen renmen w anpil, ou se yon fi ki enpòtan pou mwen, ou se lavi m. Li ranbrase l, li swete l joyeux anniversaire ankò. Ebyen, istwa sa rapòte nou, pe enpòt difikilte medam, pe enpòt sikonstans lan, menm lè ke nou wè mari nou poko genyen pou l ba nou, sa pa vle di pou otan ke l ap toujou rete nan povrete. Sa pa vle di pou otan ke l ap toujou rete nan nivo ke li ye a. Paske chak moun nan lavi a gen yon moman. Moman pa l la k poko rive. An nou youn sipòte lòt, sipòte mari nou, konsa demen si Dye vle n a gen yon bòn vi. Aprann a valorize madanm nou mesye. Paske nan lavi, moun ki swe pou nou, se pou li pou nou chanje chemiz. Mèsi, se te Ernso Motivation.